Salut mes amours, j'espère que vous allez bien. Nou twouve w pou yon lòt nouvo videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka w toujou okouran de tout nouvo videyo nou yo. Nou pral montre w kijan w ka fè yon bon pikliz kreyòl. Rete swiv ansanm avèk nou. Sa se piman pike avèk sèl ki nan pilon an. N ap pile piman avèk sèl la avan. Lè ou fin pile l epi ou ajoute magi. Lè ke nou fin mete magi, epi nou pije sitwon, paske konnen pikliz kreyòl la fòk li gen bon sitwon, bon piman. Lè ke nou fin pije sitwon an, nou pral pran apre e piman pou nou brase yo ansanm. So, ou kapab swiv ansanm avèk nou lè nou fin brase piman avèk sitwon ansanm. Aprè, nou pral mete l sou chou ke nou rache ansanm avèk kawòt la. Chou ansanm avèk kawòt la. Ou konprann, sa se fason ke mwen menm mwen fè pikliz. Chak moun fè l fason pa yo. Ou konprann? Ou goute l, ou met ti sèl, sa se yon poud magi e ki vrèman bon, ki gen anpil vejetal ladan l. Mwen renmen l anpil. Sa se limon, sa se ji sitwon li ye tou. E kounye a la ke nou pral pran chou an avèk kawòt lan, men nou kapab bwè l. Epi, ou pran, ou ka mete gan si w vle. Si w gen gan, ou met gan, ou pa gen gan, ou ka pran 2 fouchèt pou brase li. Sa k ret nan bòl lan, ou pase yon ti chou, netwaye ti bòl. E bagay kreyòl n ap fè, nou p ap konplike bagay yo. Ou konprann sa m di w la, se konsa ke nou menm nou fè pikliz. Wa bon paw, ou kapab gade, nou pa mete dlo ladan. Se asid lan ou wè nan bòl lan ki anba, ki parèt pa anba, nou pa mete dlo, sèlman asid lan, piman pike avèk yon ti magi epi baton. Kapab wè mennen, si w wè l, ou gentan wè asid la gentan byen penetre anndan chou, paske w wè chou an gon lòt figi kòmsi li pa kanpe djanm jan l te ye a, kò a yon ti jan dilate. Chou an kòmanse dilate, ou konprann? Se konsa ke nou fè pikliz. M ap tann kòmantè nou, di m kisa nou panse, bay opinyon nou. Mèsi pou chak moun ki gade videyo an e k ap pataje l e k ap kòmante. Tchaw. Mwen panse ke n ap rive ankò nan yon lòt videyo. Mèsi. ¿Estás bien? Sí. Cierran a las 11.